Bonjou, bonswa tout moun, welcome to Shelly Kitchen. Jodi a mwen vin prezante nou kòman nou ka prepare yon bon jan soup joumou lakay. Avan ke m kòmanse, m swete ke nou renmen paj lan, epi pataje l, epi abòne avèk chanèl nou ki se Kitchen Girl. Epi kounye a mwen pral moutre nou engredyan ke nou deja genyen ki prepare deja. Kisa ke nou pral itilize pou nou mete nan soup la. Mwen gen chou mwen la, m gen kalabri mwen la, m gen navè mwen, seleri mwen, piman dous mwen, pwavwon mwen rache. Mwen la, mwen gen kawòt mwen, m gen piman dous mwen ki gentan rache. Mwen gen viv yo la, mwen gentan fin kale yo, mete nan dlo sitwon. Pou ki rezon ke m mete nan dlo sitwon an? Se paske m pa vle yo pou yo pèdi koulè, pou yo vin nwa. Paske konnen lè nou pran viv yo, nou netwaye yo, nou lage yo konsa, yo vin tou nwa. Lè yo lage nan manje a, manje a vin parèt pa tèlman bèl. Se sa fè m mete yo nan dlo sitwon an. La, mwen gen peni pasta mwen, mwen itilize pou m mete nan soup mwen. Paske soup sa se yon soup ki ka fè tout moun gen bon jan fòs. Mwen la, bò la, m ap travèse pa bò isi avè nou, ke m ap moutre nou. Mwen genyen joumou mwen gentan bouyi, mwen kite l la pou l frèt pou m al blende li, pou m al kòmanse fè soup la. Bò isi mwen gen vyann mwen ki gentan fin kwit, ki gentan fin bon, ke se yon bon jan pye bèf mwen tranpe, ki gen tout sizan li deja, pou m al prepare soup la. Ok guys, men joumou mwen m ap blende la, mwen itilize menm dlo joumou an pou m ka mete nan blende a, pou m ka blende joumou an, m pa achte dlo joumou an. Se dlo joumou an pou m itilize pou m blende joumou mwen. Ok. Kounye a m ap blende joumou an. M fèmen joumou mwen, epi m peze bouton an. Ok guys, kounye a mwen pral mete viv yo nan sou vyann nan pou m ka toufe soup mwen, pou soup mwen gentan pare. Mwen mete viv yo. Sa ki yon ti jan pi pran tan pou kwit lan, se nou yo menm nou mete avan. Mete bannann nan, mete yanm nan. Sa e pòmdetè a, avèk yon ti malanga mwen, mwen renmen mete ti malanga mwen nan soup mwen. Epi, m pral mete chou mwen avèk lòfèy mwen ladan li. Sa e bon jan soup joumou lakay. M pa ret tann se lè gran moman premye janvye pou m bwè soup, m bwè soup mwen tout jou, tout lè m vle. Ou konnen fèy toujou parèt gonfle, menm si w wè yo konsa, lè l kòmanse kwit, tout bagay pral desann plat. Sa vle di ke m renmen lè soup la gen bon ti jan legim mwen, bon ti chou mwen ladan l pou m manje. San sa yo, soup la p ap parèt bèl. Ou wè nou kapab wè m te gentan lave afè mwen, dlo m byen bèl, bèl koulè. M gentan fin lave afè mwen deja. Se toufe m toufe li. Kounye a, m kwè m son moun kenbe ri tou. Mwen pral vide. Sa se joumou an. Mwen vide ji soup joumou an ladan li. Mwen pa itilize lòt dlo ke dlo joumou an. Se li menm mwen itilize pou m mete ladan li. Sa e soup mwen k ap bouyi la. Nou kapab wè soup la ap byen bouyi. Ji yo ladan l. L ap byen bouyi, gen bèl koulè. Se soup la k ap bouyi la. Ok, sa e soup mwen k ap bouyi, gen bon bon jan koulè, bon jan soup ayisyen. Yeah. Bon guys, men bon jan soup joumou Ayiti an. Soup joumou an pare. Bèl soup joumou lakay. Ok guys, la li pare, talè m pral mete l o tab pou nou ka wè kòman soup lan byen bagay, wè bon kawòt ladan. Li gen tout bagay ladan nèt, wè bon vyann nan, bon pye bèf byen lage ladan. M swete nou wè kòman soup lan fèt. Epi, Nou pa enjoy li la? Ok guys, men soup lan pare, nou kapab wè se konsa nou menm Ayisyen lè n ap fè soup, nou konn dwa manje avè pen, gen moun ki bwè l konsa. But nou konn manje avè pen, epi nou bwè l konsa tou. Men li, nou ka wè jan soup lan bèl, li byen prepare, byen bèl. Make sure guys, nou byen gou. Nou byen, nou enjoy videyo an. Ebyen like li e pataje li. Ok guys? Merci beaucoup. Bon après-midi, à la prochaine. Bye. Moi.